fanm ki djanm konnen w ap rekanpe. Ren sere devan tout kalamite. Oh, san nou pa t pare, malè rive sou nou. Men avèk lanmou, n ap leve ajenou. Leve kanpe, leve kanpe, leve kanpe. Leve kanpe, leve kanpe. Leve kanpe, leve kanpe, leve kanpe. Ou se yon kote apa, menm lòt nasyon temwanye sa. M santi m trè byen paske premyèman m se youn nan jèn nan Sid ki toujou prezan e nan kèlke nan tandans sosyal, evanjelik e santimantal paske 3 bagay sa yo antanke òm e nou pa ka ekate n de youn, sosyal, evanjelik e oubyen si m pa di evanjelik m ap di espirityèl e epi lanmou. So nou bezwen 3 bagay sa pou n avanse. Donk pwojè sa se yon pwojè ke m te pran a kè depi premye jou Eric te envite m sou pwojè a. M salye pdg Eric, yon nèg ki trè serye. Donk te envite m sou pwojè a e l te di m, Sidney, se ou k ap responsab pwojè a. M pa la, m pa Ayiti, men ou menm ou la, fè tout bagay kòmsi m te la. Donk m santi m trè byen pou m te akonpli e travay sou gwo pwojè sa. Dakò, di nou, pwojè sa a, e konbyen moun ki, konbyen atis ki patisipe nan pwojè sa a? Pwojè sa a li gen 6 atis ki chante sou li. Non yo se? Sidney Pierre. Maestro a? Yeah. E nou gen Miguelito ki Pòtoprens. Misye se chantè, se sa nèt. Se sa nèt, se nèg Kanperen. Nou gen Big Dally ki se rapè ki sou pwojè a. Se nèg Kanperen, natif natal. E misye ap viv Pòtoprens. Nou gen Céline Morin, se yon chantez Kanperen e ki ap viv Kanperen. Nou gen Crack Egen ki se bon non li ki se Archange Morin, ki se moun Kanperen tou. E nou gen Leticia, Leticia ki se pitit Kanperen men ki ap viv Pòtoprens. Se nou 6 lan ki sou pwojè a. Dakò, mèt pwojè a se kiyès li ye menm? Lè m di mèt pwojè, n ap pale de moun ki ekri mizik lan, ki fè, m konnen w patisipe kanmenm nan konsepsyon mizik lan, men moun ki ekri mizik lan, lirik yo, se kiyès li ye? So, mizik sa li pwodui pa Maskòd. So, lè m di Maskòd, mwen se tout moun ki branche la oubyen moun ki sou entènèt lan, yo konn kiyès ki Maskòd lan, se youn nan gwo mizisyen, pwodisè ki ap travay an Ayiti, donk ki ap pwodui pou anpil, anpil bèl gwoup, anpil atis an Ayiti e menm aletranje. Apèl la fèt a Sidney, Sidney m konnen w gen pwojè pa w pèsonèl, apèl la fèt avè w pou w patisipe nan pwojè a, lè yo rele w kòman w te santi w pou w chante pou Kanperen? Oh donk m te vrèman santi m byen e se yon pwojè ke m te genyen, byen ke se sikonstans la ki vin fè ke nou fè l, so m pa ka di sa deranje m. Paske se pa nan kondisyon sa n te vle fè l, men li prezante m byen kontan paske Kanperen se yon ti kote apa l te bezwen sa. E gen moun ki ap pran nouvèl ke Kanperen kraze nèt, donk nou fè pwojè a pou n montre moun yo se sa yo panse a se pa sa. So gen anpil moun ki mouri, anpil moun ki viktim, men gen lavi toujou. Donk mizik sa m ka di nou fè l, e se kòmsi se yon sewòm, ou wè sa m di w, nou pwone lavi pou n di rès moun ki rete yo, se vre nou pran kou, nou viktim, men ann kontinye viv paske nou ankò egziste e Dye li menm li la ansanm avèk nou. Dakò, men patisipasyon paw anndan pwojè a kòm se yon maestro, di nou kisa w fè nan mizik lan konsa. Donk mizik sa m chante anpil ladan l e anpil moun k ap tande yo di ah yo. Yo wè video a tou. Mizik sa se kòmsi se pou ou li ye. Yo wè video a tou. Se kòmsi se pou ou donk se m ka di bon kategorikman m ap di l se rezilta travay paske moun ki konnen m yo konnen m travay anpil. Konferans sa a. Toudabò, m vle felisite ekip lan ki pran inisyativ deside mete yon fokis anplis sou Kanperen. Se vre ke 14 out te gen 3 depatman patikilyèman ki te trè touche, ki se Nip, Grandans avèk Sid. Pwobableman gen lòt inisyativ ki pran nan lòt depatman yo. Men pou sa a, mwen panse ke li non sèlman ap pral rete grave, nan la mezi ou mizik se yon bagay ki etènèl, e dizan, ventan, trantan pli ta, moun pral gen pou tande mizik sa a. Se sèten ke gen anpil moun ki, dè lò ke yo pral tande inisyativ nou, ki pral apresye. Gen moun ki pral kritike, se nòmal. E sa w ap fè, ou p ap janm jwenn felisitasyon, m ta ka di de tou bò. Li klè ke se yon inisyativ louwab. Alò, ou yon zanmi Kanperen ki ap viv nan dyaspora ki te pale m de pwojè a e mwen te trè anchante depi premye jou ke misye enfòme m de inisyativ lan. E m di l m pa gen okenn pwoblèm ke mwen non sèlman sipòte men pou eseye ede mete pwa pa m nan balans lan. Ke m ap fè atravè emisyon m difize mizik lan, pwobableman resevwa youn nan nou nan emisyon m, Vision 2000 à l'écoute, pou pèmèt ke plis moun okouran de inisyativ sa a. Men souwè a kounye a se pou ta pèmèt ke nou jwenn posibilite non sèlman pou ekip sa a li kontinye kanpe, pou li kontinye pwodui. Deklik tranblemanntè la fè ke nou vini avèk yon mizik ki lye avèk Kanperen. M swete ke n ava jwenn posibilite pou nou gen lòt mizik, fwa sa a ki mete Kanperen an egzèg, ki vann Kanperen, ki ta vin pote Kanperen, ki ta ka di fè pwomosyon Kanperen. Mwen di Kanperen paske kanmenm se yon ekip jèn ki gen rapò avèk Kanperen. Men tout depatman an, de manyè jeneral, e lè sa a n ava reprezante yon vwa pou depatman Sid lan. E m espere ke gwoup lan ava pa divize, paske anpil fwa nou konn pran inisyativ epi pou yon ansanm de rezon, e nou kanpe nan wout. M swete ke n ava gen kouraj pou nou kontinye, men pou nou rete ini, pou pèmèt ke nou fè bèl pwodiksyon nan enterè kolektivite a, de manyè jeneral. Donk m salye nou, m salye PDG Eric, m salye Duplès e Royal Fame ki te dakò kolabore ansanm avèk nou, m salye Le Recul Restaurant ki te akeyi nou, ki te ban nou sal pou nou te fè konferans e m salye Lakritòn donk ki te kontribiye nan pwojè a. E tout lòt zanmi ke nou pa gen chans site, so nou konnen lis la long, lis lan long, so m renmen nou, tak renmen nou, tak vle di Team Atis Kanperen. Pòt lan ouvri pou anpil lòt atis ke mwen menm pèsonèlman m pral fè apèl, paske Kanperen gen anpil anpil talan. M vle pou tak rive yon gwo lebèl, so kote ke n ap gen tout sòt de moun anndan l. N ap gen dansè, n ap gen chantè, n ap gen mizisyen, so n ap gen powèt, n ap gen n ap gen slamè, Lè n debake, n debake. Yo, kòmsi n ap gen yon staff, yon team, jan n di l lan, team Atis Kanperen. Lè Kanperen parèt yon kote oubyen lè Kanperen ap fè yon festival, lè Kanperen ap fè yon bagay kiltirèl pou n pa ret an granmoun paske Tak tou fè festival la, l gen dansè, yo, nou gen tout bagay, nou gen tout bagay. Yo, jan m te di l yè lan, nou gen tout bagay. Nou gen yon papa ki se Eric Thomas e nou gen yon parenn ki se Valery Numa, se yon nèg, m salye mesye Valery ki kanpe ansanm avèk nou rèd, donk ki ap ban n booster pou n avanse. Donk, mezanmi, m ap bezwen sipò nou e pou mizik sa kapab rive lwen, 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 lwen. Donk, moute sou YouTube, pran link lan, pataje l, kòmante, ankouraje nou paske se sa nou ka ban nou pou ede nou travay. Deja nou konnen Sid e atis yo yon ti jan neglije. An nou montre nou ke nou ansanm avèk nou, m panse pi devan nou pap regrèt, nap satisfè de tout pwojè kap vini. Dakò brother, mizik la kontinye ap mache sou tout sò yo, konn sa, talè nap kite JD Mix di sou konbyen platfòm li disponib, men m konnen deja sou One Show Pam, li sou Tele Pam, li sou Radio Télé Montagna, li sou Plezi Pam, so yo ka al pran l sou SP Music Officiel, se sa, yeah. Yo ka al pran l, nou pa konnen konbyen atis ki lage l, men Lebèl la se Plezi Pam, se li menm ki ap fè bagay yo avanse la pou tag. So sa se yon kontra ki siyen avèk Eric Thomas, Eric Thomas aranje w brother. Bagay yo pral lwen, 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 lwen. Yon lòt pwojè pou tag, sa n ka tann an pèspektiv, kisa tag pral ofri moun yo, yon prestasyon oubyen yon lòt mizik, yon lòt videyo, se kisa l ap ye? So m panse nou kòmanse travay la, nou kòmanse travay, ou konnen Team nan fèk kreye, nou kòmanse travay, nou gentan gen anpil bagay nan kalpen nou pou nou pataje avèk piblik la. Map di moun yo ret branche ansanm avèk nou, mwen menm espesyalman, e sou chanèl mwen, sou paj mwen yo aktyèlman, paske nap travay pou nou mete tag ofisyèl sou entènèt lan. Donk ret branche ansanm avèm, avèk Jude Marcelin, Tele Pam, e Plezi Pam, so nap konn tout sa kap vini avèk tag. Ake pam se pam. So, lè nou rive nan studio tou, ou konnen. Gen ti melodi, gen bagay, chak atis on jan, gen bagay ki pral chanje, epi vwala, tout bagay ok. Voilà, c'est la fin, pratiquement la fin. Donk nou remèsye tout zanmi ki te sipòte aktivite sa. N ap remèsye sponsor nou yo, Le Recul Hotel, Recul Bar Resto, kote nou ye la. Epi n ap remèsye tou tout medya ki te pèmèt ke aktivite sa rive posib. Tout zanmi laprès ki te fè le deplasman, n ap salye yon nèg tankou Jude Marcelin. N ap site Plezi Pam, Woncho Pam, Atè Pam, Se Pa W, e Radio La Classe. pou nou gen reprezantan la, Radyo Labriz FM. Ebyen, se yon plezi pou nou te la. Mèsi a tout moun pou deplasman nou. Folòk, ou se moun Kanperen, m ap remèt ou kle a. Ou te ban m kle a maten an, m remèt ou l ankò yon fwa. Mèsi ankò aklè pam se pam, mas pawòl mache konpa. Ankò yon fwa nou remèsye tout. Alò, pou moun k ap gade yo, se li ye, m pa moun Akè. M se moun ki pote nouvèl kiltirèl pou tout kote nan gran Sid la. Ou Jakmèl, ou Okay, ou Pòsali, ou Kanperen, nenpòt kote, ou Akè, mwen se moun sa atravè Diyosa Show, chak lendi, kòman tous les week-ends. Mas pawòl mache konpa, le plus petit parmi les plus petits. Ebyen, ou pa t piti, wi. Yes, merci, ça a été un plaisir. Pase bon ti kote, n ap al fè li la, puisque fòk nou vakye aktivite nou. Donk, ankò yon fwa, mèsi, konfrè pa m, Super Lexi, ki akonpaye m la, Radio La Brise, mèsi mesye, e pa gen mo, mèsi mesye Valery Numa, mèsi Duplès, de mesye sa yo ki, bon, se byen domaj, nèg yo pa poze kesyon. E mèsi ankò yon fwa, m panse, tak, wi, se nèg ekip lan, m panse ke jan, alò nou pran nòt de, sitou de pwojè sa, sa k mande korije, pou nou korije, epi m panse se pa premye ni se pa dènyè, m ap swete nou bòn chans, mèsi mesye.